Timoun, èske nou sonje krèp sale Epidor yo? Oh mon Dieu, ti bagay yo te bon. M leve maten an, depi m leve, se avèk ti krèp sale yo m ap panse wi. Men depi m isi a, m poko janm jwenn manje ti krèp sale sa yo. M ap reziyen m a yon ti pancake nan bwat. Timoun, lè nou rete n ap viv avèk yon moun nan kay, kèlkeswa sa moun nan te ye pou nou, te mèt se mari nou, pitit nou, sè nou, yon zanmi nou, li bon gen de lè pou nou leve, pou nou fè yon ti aktivite ansanm, nou leve, nou di konsa, ok, ann fè tèl bagay, ann fè ti manje sa ansanm. Epi nou pale, epi nou di, ok, si moun sa ap fè sa, moun sa ap fè sa. Ok, tankou mwen menm la, m ap fè ti pancake yo la, epi mesye a li menm l ap prepare ze. M renmen lè l fè ze, m pa konn sa k fè sa. Mwen menm, lè m fè ze yo, e li pa mete anyen nan ze yo, li pa fè anyen nan ze yo, men lè l fè ze pa l yo, ze a tèlman gou. So, depi m ap fè, m ap fri ze, m ap fè scrambled eggs, m toujou di, vin fè scrambled eggs la, men m ap fè lòt bagay la. Epi li di, men, ok, pa gen pwoblèm. Kounye a, mwen fè pancake yo, epi li fè ze a. Byen fasil, wi. M pa konn sa k fè sa, non. Se ze, depi m pa manje ze a, e pa li k fè l, e kòmsi m santi ze a pa gen gou. Lè se mwen k fè l, li pa gen okenn gou. So, yeah, anyway, timoun. So, wi, fò n rete, fò n fè ti bagay sa yo lakay nou, avèk fanmi nou, konprann? Pase ti tan avèk fanmi nou, fè ti aktivite ansanm.